Ki 7 fevriye a, se dat sa ki fè prezidan Jovenel Moïse 4 an depi l te prete sèman kòm prezidan repiblik. E m ap raple ke gouvènman ke m gen onè dirije a toujou angaje l pou travay pou amelyore kondisyon lavi popilasyon ayisyèn nan alawonnbadè. N ap travay pou nou ranje oubyen goumen kont pwoblèm grangou ki gen nan peyi a, ensekirite sou tout fòm, enèji elektrik, devlòpman agrikòl, bay sante, edikasyon, epi travay tou pou stabilite politik. Malerezman, olye jodi a nou te pran l pou yon jounen pou n medite, pou n fè bon refleksyon ansanm, pou n rezoud ansanm pwoblèm peyi nou tout ap konfwonte, mwen oblije devan laprès pou m ap bay eksplikasyon sou yon operasyon ke m ta ka rele katastwòf ki pase nan yon kote nan Taba yo rele abitasyon Peti Bwa, kote lapolis mennen operasyon, li arete 23 moun. Yo sezi tou lajan, sa vle di lajan ameriken, avèk goud. Yo sezi tou yon lo zam ak minisyon. Pami moun yo arete yo, pami 23 moun yo, malerezman, mwen di malerezman, genyen yon jij kou kasasyon ladan l, avèk yon enspektris jeneral lapolis nasyonal. Nou deplore sa. M ap soulinye ke lapolis pa t pou kont li nan operasyon sa, li te akonpanye pa 2 komisè di gouvèneman epi yon jij de pè. M ap pwofite tou pou enfòme n ke moun sa yo, yo te kontakte responsab sekirite Palè Nasyonal, de wo grade nan Palè Nasyonal, ki yo menm te gen pou misyon pou arete prezidan an, pou mennen l nan abitasyon Peti Bwa, epi tou pou yo te fasilite enstalasyon yon nouvo prezidan pwovizwa ki ta pral genyen pou fè tranzisyon. Fòk mwen di tou ke m pa moun ki konn pale pou granmèsi. Lajistis ak lapolis gen bon jan prèv ke mwen verifye. Se Sentoma m ye, m toujou di nou sa, menm jan ak tout Ayisyen, fò n wè pou n kwè. Gen de bagay mwen tande deja, moun k ap pale, m rekonèt vwa moun yo, paske m konnen yo. Gen papye ki siyen tou. Pòdyab, menm gen diskou enstalasyon prezidan an ke yo jwenn nan men moun ke yo arete yo. Se tris, men se yon reyalite, m oblije di n sa. Moun sa yo, ki se pwent aysbèg, siyen yon pwotokòl dantant ki gen 16 paj, ki gen siyati jij sa ak lòt moun yo ki aktyèlman ap reponn kesyon lajistis. M ap raple tout moun ke lajistis pa ka nan fè politik. Fòk li rete net. Se yon wont pou jij twouve yo ap fè konplo pou fè koudeta pou destabilize Leta. Lapolis mete men sou tout zam ak lajan ki te nan men yo. Menm diskou jij la ke nou jwenn lakay li, te prepare, enprime pou l te pwononse apre yo te fin pran daso Palè Nasyonal. Se te byen konte, mal kalkile. Sa pa lòt bagay ke tantativ koudeta pou ranvèse yon prezidan eli ak konplo contre la sûreté intérieure de l'État. Leta, jan m te di l yè, li kanpe fèm pou l fè fas kare ak tout bandi. M ap redi l, moun k ap sipòte e finanse zak tèworis nan peyi a, lapolis ak lajistis ap rive sou yo san delè. Sa nou sot di la, li apiye par des articles. Nou genyen atik 67 kòd penal la, atik 66 kòd penal lan ki pale de konplo, ki pale de atanta contre la sûreté intérieure de l'État. Nou genyen atik 189, excusez-moi, 186, alinéa 2 de la Constitution qui parlait des juges et des parquetiers de la Cour de cassation. Jij lan ki twouve arestasyon l yè, ebyen se yon jij Cour de cassation. Kisa atik 186 alinéa 2 a di? Li di ke Chanm depite a ap reyini o de tyè pou yo kapab fè yon mise en accusation contre tout jij, tout paketye, ebyen, ki nan fòfeti. Fòfeti lan sa l ye? Ebyen, se le fèt pa yon moun ki nan administrasyon piblik, yon fonksyonè, ebyen, li komèt sa yo rele krim dans l'exercice de ses fonctions. Konplo kont la sûreté de l'État, se yon krim ke l ye. Jij lan, li te mini de diskou li. Diskou pou l te pwononse kòm prezidan pwovizwa. Jij lan te siyen yon pwotokòl dantant nan abitasyon ke yo rele Petit Bois nan Taba. Si jij lan siyen yon pwotokòl dantant, si jij lan li prepare diskou li pou l kapab pwononse li, ebyen, le jour de son investiture, ebyen, jij sa a, li menm, li te deja genyen des idées préconçues. Jij sa a, li menm, li genyen sa yo rele l'intention criminelle. Ebyen, se sa a ki fè ke jij lan li menm, kote ke l te twouve l lan, li te twouve l akonpaye de plizyè moun nan lye sa a ke yo rele Ti Bwa, nan Taba, avèk des armes automatiques, avèk des armes de poing 9 milimèt, avèk lajan ameriken, avèk lajan ayisyen, avèk des policiers ki genyen kat de polis yo nan men yo, avèk yon enspektè jeneral, ebyen, ki te an inifòm, sa vle di ke te genyen konplo. Ou pa oblije egzekite preparatif lan ke w fè a. Men depi w genyen entansyon kriminèl, depi yo twouve w, ebyen, an posesyon, ebyen, de yon seri de objè ki ta va rele, ki ta va rele corps du délit oubyen pyès a konviksyon, ebyen, ou te deja genyen sa yo rele entansyon kriminèl. Nou site atik 66, 67 kòd penal lan, ebyen, se pou satisfè pèp ayisyen an k ap tande nou. E nou defini sa yo rele atanta, nou defini sa yo rele konplo, nou defini sa yo rele fòfeti. Ebyen, jij sa a li menm, li pa ka benefisye de sa yo rele an dwa, ebyen de sa ke lalwa ta va akòde li kòm jij a la Cour de cassation.